yo yon dènye omaj de manyè senbolik nan lekòl nasyonal polis la nan akademi sou wout Frè. M ap mande tèt mwen kisa sa ka bay e kijan yo trete polisye. Donk, pandan m ap gade sa, fò m gade tou, yè, gon kamarad ki jisteman rele nou. Se de moun ki gen moun yo y ap chèche, yo pa ka jwenn. Ann imajine ke Gabo, ann imajine Jean Daniel, de polisye ki mouri, menm fanmi yo pa jwenn kò a pou ta rann yo yon dènye omaj. M panse sa, n ap tou gade l ansanm, zanmi oditè, sou kesyon Lapolis, kijan yo menm yo fonksyone, kisa lapolis bay pou moun sa yo ki ap bay kò e am pou enstitisyon. M panse li enpòtan pou nou gade sa. Yon fineray senbolik pou 5 polisye yo, yon mwa aprè, e toujou pa gen anyen. Èske m ka di operasyon? Èske m ka di arestasyon? Èske nan tèt moun tou y ap tann ki arete moun Vilaj ki te touye moun sa yo? E Léon Charles toujou direktè lapolis la, Cius. Anfèt, mwen salye memwa polisye yo, e pou yon lòt fwa ankò, kòm kowòdonatè MAK nan non Antant Nasyonal pou Tranzisyon Ripti la, nou pote tout senpati nou yon lòt fwa ankò, piske jodi a se yo fè antèman senbolik la. Anfèt, Romanes, fò m di w ke tout sa k ap pase la anndan peyi a, li jisteman reflete nivo denkapasite rejim politik ou ankò pouvwa phtk ki la a. Donk, e se sa ki fè, ansanm polisye jodi a ki nan enstitisyon polisyè sa a jodi a ki travèse pa yon kriz miltip, nou panse ke gen nesesite pou ke, jan Jòdson t ap eseye eksplike l la, pou yo konsyan ke yo menm tou, se pa zam nan ki ka sekirize yo. Dayè, mwen ap gade nan ri Pave yè kòman yon polisye tonbe epi bandi yo ale avèk kò a. Kòman chak jou se de polisye k ap viktim. E jodi a, gade sa k ap pase SPNH la k ap defann dwa fondamanto chak polisye. Dcpj rive l mete yon, kòman rele Romanes? Avi de rechèch? Non, pa avi, aprè avi de rechèch la nan semèn sa a, yo rantre nan lokal SPNH la, m t ap gade sa. Y al fè pèkizisyon. Vwala. Donk sa vle di kisa? Sa vle di jodi a nou rive nan yon nivo, e jan m t ap di l talè a, s on pouvwa ki pa dakò pou moun defann menm dwa a lavi. Menm dwa pou egziste kòm moun. E nan preyanbil Konstitisyon 87 la, a sa li refere l se avèk Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm. Sa vle di, se yon dwa ke n genyen jodi a, chak Ayisyen genyen pou yo viv tankou moun, pou yo viv an pafèt libète. Ebyen, ki sa k pase? Se jisteman parapò avèk kriz sa k gen anndan enstitisyon polisyè la ki fè ke y al fè yon operasyon Vilaj de Dye, yon operasyon ki pa planifye, ki fè ke 5 polisye sa yo rive pèdi lavi yo e Leta li enkapab pou l al chèche kò yo le menm jou. E se sa pou nou wè nan ki nivo Leta a fayi a misyon l, pou sitwayen, pou sosyete a konsyan nan ki nivo yo livre ak yo menm. E chak moun k ap mache nan lari jodi a gon psikoz paske yo pa wè Leta, yo pa santi otorite yo. E polisye yo pòv, pòv malere a yon 9 milimèt nan men yo nan lari a mon Dye. Si Leta, si otorite, si wo kòmandman lapolis la pa ka al chèche kò 5 polisye sa yo jodi a yo fè antèman senbolik sa a. E lòt polisye yo mezanmi, ou pa konnen l pral fè de enpak sou konpòteman yo nan egzèsis fonksyon yo? Donk, jodi a Romanes, si ke sosyete a, ansanm aktè yo k ap pran pozisyon, kominote entènasyonal la, sosyete sivil la, nou pa konprann gen nesesite pou n fè koudakoud la, mwen, se sa m pwone. Fòk gon koudakoud ki fèt, Romanes, pou nou di tèt nou, peyi a pa ka al pi lwen ke kote l rive la a. Jiskaprezan, se yon antèman senbolik. Kote Leta a? Kote enstitisyon polisyè sa a? Sosyete a ap peye. Leta a, kot responsablite l? Donk, olye yo jwenn kò polisye yo, gang di yo fè antèman, yo moutre sèkèy. Gen yon pakèt bagay ki di tou, se kòmkwa wo kòmandman lapolis la bay lajan pou yo te jwenn cha a. Kò, sa vle di, kò polisye, li pa vle di anyen jodi a, mesye. Donk, nou rive nan yon sitiyasyon, non sèlman lavi pa vle di anyen pou Leta a, men an nou gade yon lòt pwoblèm sur le plan moral. M pa konn si n swiv sa, mesye. Lontan, parapò avèk sa Youri te reprezante nan peyi a, li pa vle di anyen jodi a non mesye. E chak jou gon santiman de vyolans Leta a ap pèmèt ki devlope lakay chak sitwayen. Paske, piske Leta li kaziman inegzistan, piske Leta pa ka asire sekirite vi e byen, e chak sitwayen pral jwenn wi k ap bay tèt li jistis koulye a. Donk pita ap pi tris Romanes. Donk sa k pase a nou panse ke yon lòt fwa li jisteman senbolize, l moutre nou aklè ki modèl otorite nou genyen, ki modèl Leta nou genyen e nan yon tèl sitiyasyon y ap avanse tèt dwat pou yo di yo pral chanje konstitisyon, yo pral fè referandòm, yo pral fè eleksyon. Nan yon sitiyasyon parèy, menm sekirite Leta pa ka ofri. Jodi a, tout fanmi sa yo an dèy. Gon manman mesye ki t ap plere, m pa konn si n te tande sa nan radyo sè. Li di, menm yon zòtèy pitit la, menm yon dwèt si yo ba li, l ap satisfè. Leta rete bouch be. Chak jou, y ap monte desann. W ap mande poukisa? Kisa y ap regle nan peyi a? Èske se pou popilasyon y ap panse? Oubyen èske se pou tèt yo? Èske se sekirite tèt yo yo wè? Èske se sekirite franj ou ankò sektè anndan boujwazi a yo menm y ap sekirize chak jou? Èske se pou yo yo egziste? E chak sitwayen ayisyen jodi a nou panse ke gen obligasyon, se yon nesesite moral e istorik pou ke chak ayisyen pote sipò nan kad batay k ap fèt pou ke peyi a li menm li rive sou wout chanjman an. Yes, se Luc Dorbière. Luc Dorbière, li fèt Cap-Haïtien, li te vin polisye an desanm 2017. An janvye, jisteman, 2018, li t al travay nan direksyon depatmantal Lwès. 5 mwa aprè, li te transfere nan sou-komisarya Vivi Mitchell e l te pase nan sèvis SWAT la an desanm 2018. E li pòte dispari le 12 mas, li te leve o grad dajan 3. Luc Dorbière, li fèt Kap-Ayisyen, li te an desanm, li antre nan lapolis la an desanm 2017. An janvye 2018, li t al travay nan direksyon depatmantal Lwès. 5 mwa aprè, li t ale, jisteman, li te transfere nan komisarya Vivi Mitchell e li te pase nan sèvis SWAT an desanm 2018. Li disparèt 12 mas 2021. Nou raple n sa, kamarad sa menm, menm Leta t ap bay bourad kòmkwa li egziste e kòmsi li anba e nan baz nèg yo anba. Gen Désilus Wisler, se orijinè Pòtoprens, li te deplwaye nan direksyon depatmantal Grandans. Aprè sa, nan menm mwa, li pase nan komisarya Pòtoprens avan li t al reganye SWAT team. Li te elve a tit postim an grad ajan 3. Aprè Désilus Wisler, genyen jisteman Alexis Vivender Georges Renoir, li te fèt li menm 30 septanm 1992, li te vin polisye an 2016, li te genyen tan pou l ofri sèvis li nan direksyon depatmantal Lwès an 2016 o komisarya de Pòtoprens e an novanm 2017, li ta pral pase nan sèvis polis la fwontalyè. An desanm 2017, li ta pral ale jisteman nan depatman di Nò e li ta pral tèmine kòm SWAT team ki li menm li te entegre an desanm 2018. Li te viktim de devwa li, li te kapab elve o grad de ajan 2 a tit postim. Genyen Poula Ariel. Ariel Poula, li fèt an 1985 Kafou, li te entegre lapolis la an 2015. An 2015, li ta pral entegre brigad operasyon avèk entèvansyon depatmantal Boyd. Kamarad Boyd sa, se yon misye li menm se pa tire yo tire l. Se cha blende bri a. Misye te pran yon pozisyon ajenou, epi bri li menm te gen, wè yo pale de 2 blende, se 3 blende ki te nan operasyon an. Blende bri a, blende bri a pandan l ap fè bak, nèg k ap kondwi l la pa wè dèyè l paske l pa gen retwovizè. Kamarad sa li menm Ariel Poula l te pran yon pozisyon kòmsi l met jenou l atè pou l ap vize kote l ap vize pou l tire a, tèt de bouda blende a frape tèt misye nan mi an. W ap wè tèt la fann, e konsa misye mouri li menm. Li ta prale depi le 20 me 2020, li te elve a grad ajan 3 a tit postim. Genyen Eugène Stanley. Kamarad sa li menm li fèt jisteman Mowon, Grandans. Li te entegre PNH la an 2013 e li te entegre SWAT an 2016. Aprè li te fin travay respektivman a la direksyon kominotè an 2014 e o komisarya de Dèlma an 2015. Li te elve a tit postim o grad dajan 3 le 31 mas 2021. Operasyon an fèt le 12 mas, yo mouri 31, yo ba yo grad. Ou konprann? Bon, sa grad sa ap fè pou yo? E m pa konnen sa grad sa ap fè pou yo. E a tit postim, wi, yo leve yo. Ou te nèg Nan ki enstitisyon? Nan lapolis. Nan lapolis. Ann gade yon fineray senbolik, Jodson, pou m antre nan lòt dosye. Bon, mwen menm, salye tout yon lòt fwa ankò paske gen plizyè moun k ap di m yo branche, moun nan Ri Pave, moun Bèlè ki Lavalas Kafou Fèy yo branche tou, yo ekri m wi papa. Kafou Fèy, wi, yo branche. E m p ap ka gentan salye tout, men pèmèt mwen voye senpati yon lòt fwa ankò, voye di kouraj a fanmi polisye sa yo. E sa k toujou atriste m nan sa, se ke m gen yonn nan mesye sa yo ki tonbe a, ki se te kamarad mwen etnoloji, wè, Désilus Wisler. Nou te nan menm pwomosyon, e pwomosyon Anténor Firmin. E m pa konn si m te di sa la a, mwen sonje dènyè fwa m wè misye nan ri pave a. Raple m sa w t ap di m, fò l fon jan l soti nan tenten lapolis la. Di misye sa, m di misye pa kite nèg itilize w, toujou rete koyeran paske nèg isit yo tou lè ou gen inifòm nan, nèg la toujou vle itilize w, fò w fè de bagay, de sa k pa sa. E sa nou t aprann yo, monchè, pa bliye yo, rete moun ou ye a. Epi, monchè, se avèk anpil chòk. Epi, mwen t ap gade videyo a, epi lè m gade, m wè se non kamarad la ki fè pati, monchè, se yon bagay ki te vrèman atriste mwen. E, bon, m panse ke jodi a, sa k te dwe fèt, sa lapolis te dwe fè, e yo pa fè li, sa yo fè a pa konsène sosyete a. E premyèman, fòk nou konprann ke menm jan ou wè gon konba k ap fèt e kont moun ki kwè ke fòk peyi a chanje, e men yo ap kraze enstitisyon yo davantaj pou ke e menm si sa rive ke pouvwa a tounen nan men majorite a, men w ap tèlman gen bagay pou fè, paske sa k rive, dega PHTK fè pandan 10 lane.